Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rantre lakay ou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la, chanèl pwofesi a, paske se la pawòl pwofèt yo pale. KPK, kanal la pap kanpe. Se slogan tout moun Wanament, se slogan tout pèp ayisyen an. Jounen mèkredi 11 oktòb 2023 a, pou yon dezyèm fwa, sè Béatrice Jean Pierre rann li sou kanal la. E fwa sa a, sè Béatrice Jean Pierre te pwofite an patikilye onore, remèsye yon seri fanm ki yo menm konsakre yo menm jan an ak gason yo nan travay kanal la sou rivyè Masak la, an patikilye jèn dam sa, sè Béatrice Jean Pierre, pa t vini lè men vid sou kanal la yon lòt fwa, li pote bòt, li pote gan, li pote pèl, li pote tiwèl pou bòs yo k ap travay nan konstriksyon kanal la, kote li pale ak responsab yo, li pale ak bòs yo, kote li ankouraje yo yon fason pou yo kapab kontinye travay sa pandan l fè yo konnen travay y ap fè la jounen jodi a, se pa yon travay ki piti, se pa yon travay ki konsa konsa. M pral pèmèt nou swiv ansanm avèk mwen kòman sa te ye nan moman sè Béatrice Jean Pierre te debake sou kanal la nan Wanament. Nou salye tout moun, shalom shalom, awochanago. Nou di awochanago pou tout Ayisyen, awochanago pou zansèt nou yo, awochanago pou ewo nou yo, awochanago pou lè Tayinòs yo, Atlant yo. Awochanago pou fòs sòlda nou yo, fòs militè nou yo, fòs BSAP yo, se sa. Nou di awochanago jodi a. Nou retounen sou kanal la ankò. Nou vin pote èd nou yon dezyèm fwa ankò sou kanal lan. E yo voye nou vin soufle kòn nan sou kanal lan. Kote ke nou pral soufle kòn nan pou nou kapab ranmase enèji pa nou e fòs zansèt nou yo ak ewo nou yo. Awochanago pou tout moun, nou pote pèl yo vini, nou pote bòt yo vini, nou pote gan yo vini, e nou pote patisipasyon nou yo avèk fanm k ap travay nan BSAP yo. Awochanago pou tout moun. Awochanago. Awochanago, Shalom, shalom. Nous sommes les lions de la tribu de Juda, les archanges, les chérubins et les principautés du ciel. Nou kòmande pouvwa lotorite, Père le Créateur, e nou kòmande pouvwa la mère terre. Nou kòmande pwisans le Créateur. Je suis celui qui je suis qui m'a envoyé. Nou kòmande pouvwa lotorite, Kreyatè mèt syèl la e mèt tè a. Nou rele tout fòs inivè lan antre nan limit nou. Toi le Créateur, Melchisédek, je suis celui qui je suis qui m'a envoyé. Nou kòmande tout pouvwa enèji tè a antre lakay nou sou ke pouvwa sa lè a rive. Nou kòmande pouvwa la mère terre et le pouvoir le père terre. Nou kòmande lotorite. Anba isi pou ban mwen wi, Christian. Otorite pwisans, je suis celui qui je suis. Melchisédek le Créateur. Nou kòmande ke tout vye fòs ki kanpe kont nou menm san efè. Nou kòmande pouvwa la mère terre. Libète pou Ayiti, lavi pou Ayiti, jistis pou Ayiti, lanmou. Ba yon lòt ankò avèk la mère terre. Ba yon lòt anlè, petèt. Pase lach yo, bon, devan bagay mwen bezwen pase. Ap mande pou yo. 10 kanal pou yo ta fè, fè 11 kanal. E mwen m pran detèminasyon, si Abinader pa vin pran kanal a madanm Abinader. Pran kanal madanm Abinader la vini. Medam, kòman nou ye? Anfòm, gras a Dye, ou menm? pa m se Sè Béatrice. E ke mwen te vini deja sou kanal lan, m te vin pote èd mwen deja. E nou retounen ankò, nou vin pote pèl avèk bòt, avèk tiwèl, avèk gan pote. Men nou te vini deja, nou te bay patisipasyon pa nou deja. Men jodi a mwen retounen ankò, mwen di m pa ka ale san m pa onore nou pou nou bwè ti dlo glase nou konprann. Paske nou konnen deplasman m koute anpil pou m vin la, paske Pòtoprens nou sòti, epi ki pa fasil pou nou tou. Men m ap di nou kouraj, ke tout fòs zansèt mwen yo, Atlant yo, Tayinòs yo, e ke tout ewo fanm yo ki te batay, ki te goumen, ki te bay peyi a endepandans lan, ke nou menm travay sa ke nou ap fè a, mete nan tèt nou se endepandans nou n ap pran, se dwa nou n ap pran antanke fanm. Se pa t kesyon de gason sèlman ki te batay, ki te bay endepandans. Te gen fanm ki te batay, ki te goumen pou nou te bay endepandans nou. Jodi an, konnen ke tout fòs ewo nou yo la nan mitan nou. N ap batay e n ap batay e n ap rive, kanal la p ap kanpe. E jodi an, jan m te di nou an, n ap separe a de, ok? Nou ap separe a de. Sa vle di, mwen byen kontan avèk nou, se pou nou bwè ti dlo nou. Ou konprann, nou pa vin fè piblisite, anyen, bwè ti dlo nou, dakò? Men mwen renmen nou, m ap kontinye priye e m ap kontinye fè travay mistik lan, bò kote pa m, m ap kontinye priye. E m panse se pa dènye vizit mwen ankò, e n ap toujou tounen. Menm jan zansèt yo te mande, anperè a mande m, 18 novanm, pou nou fè yon selebrasyon, pou n ap fete fèt zansèt yo, n ap fete lavi yo. Nou p ap fete lanmò, n ap fete lavi ewo yo, paske yo renkane nan nou menm jodi an la. Travay sa m ap di nou k ap fèt lan la, se pa yon travay yon moun konsa leve yon bon maten li fè. Se paske gen de zenèji mistik, espirityèl ki antre ladan l pou l fèt. E n ap wè kote ke lemond antye ap gade nou, lemond antye ap pote èd yo ban nou. Jodi an nou di, mwen renmen nou, kenbe la, pa lage. M ap kontinye mande zansèt yo fòs ak kouraj pou nou. M ap kontinye fè tout sa k posib pou nou. Mwen renmen nou. E mwen pote bèl bòt. Chak enstan ke nou jwenn yon moun k ap onore fi yo, nou santi nou gen plis fòs pou nou travay. Menm si ke travay la yon ti jan lan, men l pa yon pwoblèm, nou gen plis kouraj. Paske lè w ap travay, ou pa jwenn yon moun ap ba w ankourajman, ou sanse tankou ou dekouraje. Men toutotan ke w ap travay pou w jwenn moun k ap vin ba w fòs, ou vin travay plis. Mwen di w mèsi bokou. Mèsi e m swete Bondye kapab pwoteje w, pwoteje fanmiy lan. E sesi m konnen wout Pòtoprens li pa bon. Si yon moun sot Pòtoprens pou l vin isi an, se anpil sakrifis, anpil, anpil sakrifis li fè ki fè l kapab vin wè nou menm Wanament. Ebyen madam, yon dezyèm fwa kounye an se mwen menm ki pral anbrase w pou m remèsye w. Merci ma chérie. Mwa! Mwa! Ok chouchou. Pèl yo, paske m te panse avèk nou anpil, ak medam yo sitou. M te di fòk nou gen pèl, mèsi, fòk nou gen pèl, fòk nou gen tiwèl, fòk nou gen bòt, fòk nou gen gan. Paske m te santi travay lan vrèman di. Tande? Pridan la wi. E yo pap ka manyen. Pa enkyete nou. Se pa yon bèl ke lemonn gade. Men se yon travay w ap fè. Nou tout ki la, nou enpòtan. Nou tout ki la, nou enpòtan pou sa k ap fèt la. Ale timoun, sa ye la. Nou bezwen met fòs nou ansanm, nou bezwen met kapasite nou ansanm, nou bezwen met dimansyon nou ansanm pou nou fè sa k ap fèt la. E sa k ap fèt la, se pa ni mwen, ni ou, ni li, men se travay fòs espirityalite tè a mande pou nou rasanble nan tèt ansanm pou nou mennen yon lòt batay pou peyi a. Wi, ap gen gè ant Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, paske lè a rive, fòk nou fè yon sèl, paske sa a pa pou yo, il la pral fè yon sèl. Aranje nou. Pa manje nan men moun, pa bwè dlo nan men moun. Moun nan ki fè pou li. Pa pran anyen ki sòti Sendomeng. Èske nou tande sa m di nou? Pa manje okenn bagay k ap sòti Sendomeng. Si nou ka bouyi patat, bouyi patat. Si nou ka boukannen yanm, boukannen yanm jan yo konn fè a. Men m ale avèti pa tye kokobe. E jou a gen pou l rive. Tout moun gen pou l wè. E lemonn antye gen pou l wè. Menm jan w tande Izrayèl avèk Palestin ap batay la, se konsa nou menm nou pral batay kont tout moun ki kanpe kont nou. Jou a la e l ap rive. Mwen renmen w, sister. Awochana. Madam nan di nou pa ka konsome, nou pa sipoze konsome okenn pwodwi ki soti Sendomeng, men jodi a la nou pa an mezi tou nou pou nou fè rezistans sa. Ou konprann? Sa l di a se bèl bagay. Men jodi a la Ayisyen poko an mezi non pou pa konsome pwodwi etranje yo, sitou pwodwi dominiken yo. Wè, pandan kanal la ap konstwi la ta sipoze gentan gen kòmanse de moun k ap plante. Si nou te met tèt nou ansanm, si nou te met tèt nou ansanm, ta sipoze, li pa anpil non ma chérie pou bwè dlo. Nou ta sipoze kòmanse ap plante. On gwoup moun ap plante, on lòt gwoup ap travay. Èske ou konprann sa m vle di w la la? Distans si. Se sa. Se pwoblèm nou sa n ap goumen. Ou konprann sa m vle di w la la? Wi, nou konprann, nou konprann men komite ap regle bagay komite, men nou menm. Pou fanm yo, yo di nou. Yo di nou pou fanm yo. Mesye, pa lonje men, se medam yo ki ap fè, pa lonje men, fò nou tande. Fò nou tande, fò nou tande lè yo pale avèk nou, se Medam, m ap bay pwodui yo wi. Non, m ap bay li anndan, m ap di pou ban nou. Non. Se chak moun k ap gade vizaj nou nan rezo sosyo an k ap deplase vin fè yon jès avè nou. E si nou gen malè nou rate tout sa k ap fèt pou kanal la, nou panse se sa y ap bay pou kanal la nou pral resevwa ladan l, nou chire. Mwen menm mwen vin la, se atravè de fanm ke mwen wè k ap travay m deplase. E m deplase, m rive sou fanm yo, m ba yo sa m ap ba yo a. Nou tout ki la, lemond antye ap gade nou. Nenpòt tenten nou voye se nou k ap wè l. Paske la, se pa yon kesyon de lajan pou nou wè, men se yon kesyon de yon peyi nou dwe sove. Pou dayè kanal sa ap konstwi, gen lòt kanal toujou, gen lòt bagay ki dwe fèt, gen lòt bagay k ap vini ankò. Gen lòt, gen lòt, gen lòt k ap vini. Men kounye a, si w panse w vin la, se pou pastè a, oubyen pou dam sa, oubyen pou mwen, ou chire. Ou vin la pou peyi w. Mwen menm, kòman w ka fè konprann sòti jous Pòtoprens, mwen vin la. M pa moun Wanament. M pa moun Wanament, men m deplase, mwen vini pote patisipasyon pa m. Mwen te la deja, m pote siman, m pote diri, m pote bwason, m pote dlo. Men kounye a, mwen la nan non yon ekip zanmi. Èske w konprann sa m vle di w lan? Pami 10 moun ki te kontribiye ansanm avèk mwen pou m te kapab rive la. Èske nou konprann sa m vle di w la? Se pa t lajan, kòmsi moun te ban m 300, 400, 500, 600 dola ameriken. Non! Tout zanmi m mete sa t ban m 50, m di m anvi tounen pote pèl paske se nan dòmi yo di m pou m pote pèl la. Wè avan w wè tout moun ap pote pèl la m te gentan jwenn lòd, yo di m pote pèl, pèl yo la depi yon bon ti tan. Se akoz de ensekirite an mwen pa t ka deplase m oblije pran tout tan sa pou m vini. Jodi an m ap di tout Ayisyen sa mon frè, mon frè, m panse le sang de Yahawashai ke n ap sèvi an se li k ap pwoteje nou la. Paske la pa gen lanmou. Pa gen imilite, pa gen respè youn ak lòt. M ap bay 2 medam yo 2 ti gan, mesye yo prèske bat avè m pou mwen. E m di yo se fanm yo m ap sèvi. Fanm avan, aprè gason. Se enterè pèsonèl ke yo vin defann malgre yo di ke se fanm yo. enpòtan pou nou nan kanal lan. Mesye yo enpòtan pou nou nan kanal lan. Men chak gwoup moun ap travay pou gwoup moun nan kanal la. Se sa li ye. Jodi a m travay pou gwoup fanm nan, demen gon lòt ekip k ap vini pou gason, aprè demen ap gon lòt gwoup k ap vini pou gason. Sa vle di fanm yo pa anpil men nou dwe onore yo. Li klè, li klè. Mwen se pastè Moïse Joseph, kowòdonatè komite jesyon kanal Masak. Nou kontan ankò jodi a pou nou resevwa yon lòt fwa ankò sè Bètris ki vini non sèlman pou l pote yon sipò pou medam yo k ap travay sou chantye a, men pou l pote yon sipò an materyèl tou pou tout travay la, ke li pote pèl, li pote yon fwa ankò bòt, li pote gan, pou pèmèt yon fwa ankò ke li pote tiwèl, E m pote ti chèt e ti kòp pou medam mwen yo menm gentan sèvi e ke li pote tout yon seri de ti bagay ki kapab pèmèt yon fwa ankò ke nou travay sou chantye a. Nou felisite kouraj li, ki malgre wout la move, li soti Pòtoprens pou l kapab vini ankò, vin ankouraje travay sa. E nou di ke nou mèt mete konfyans nan pastè Moïse, konfyans nan komite a, e ke paske kanal p ap kanpe, n ap fin fè kanal, n ap fè l byen, e n ap fè lòt kanal ankò, paske fòk pèp la jwenn manje pou yo manje lakay yo. Pandan n ap remèsye tout un chacun, le monde évangélique, tout moun ki kontribiye avèk priyè yo, avèk sa yo genyen, e ke Bondye va beni nou an retou, paske inite se avèk Dye. Depi nou wè inite sa, vle di ke la main de Dieu dèyè travay k ap fèt la, ebyen avèk Dieu nous ferons des exploits et il écrasera bien sûr nos ennemis. Merci et merci encore. Mwen remèsye solidarite fratènèl sa o non de Jezi.